pase kòm il fo, kòm il fo pèdi 1 milyon dola machandiz ki ta pral nan sid. Yon bandi pran l. Depi lè bandi sa fin pran l lan, li pase. Epi l likide machandiz la sou mache a. Sa di kòm il fo se gran nèg. Li pèdi menm jan avèk nèg ki pèdi konntenè savon an. Sa di gen de ka. Men gen nèg isi, pa gen nèg ki ka manyen machandiz yo. Mwen tande nèg la pran pòz l ap fè revolisyon, li se gwo revolisyonè, manti. Gen machandiz k ap pase la, li p ap, okontrè l ap sekirize l. Paske mèt machandiz la se bòs li. E moun sa k ba l kòb pou l fonksyone. L ap sekirize machandiz la. Konprann? E la, on ti nèg ki gen kòb an Ayiti, ki gon ti mwayen de viv, ou gon 50 ou 60 mil dola ameriken, ou 100 mil dola ameriken, ou oblije kite l labank toujou.